m pa t janm gen chans, paske papa m pa t twò nèg ki te twò konfidansyèl. E m pa konnen si m ap janm gen chans pou m wè l, pou m di l kijan m renmen l, paske m tèlman sanble a papa m. M ta vle di l si li ap tande m oubyen si li nan lòt mond lan ke m renmen l anpil e ke m te pran rezilta papa. So, m konnen m pa konn si w la e m pran rezilta, m pase wi papa e m vle fè w konnen ke m renmen w, m ap toujou, menm si m grandi anpil men m ap toujou pitit ki toujou ap fè dezòd pou ou, ap fè w fache an menm tan tou m konnen w pa ka viv san mwen paske ou toujou renmen lè m ap anmègde w. E papa, m renmen w anpil, m pa konn kilè m ap gen chans pou m di w sa anfas. M ta swete pou si yon moun ta fè w mal pou w pa kriye paske w souvan di m ke yon polisye pa konn kriye e ke yon polisye toujou la pou l pwoteje. Zanmi m pa bezwen mande w kòman ou ye, paske m konnen deja ou pa byen nan moman sa. Pou w ta santi w alèz, sèl si w ta fè pati gwoup de gang sa yo k ap fini avèk pèp ayisyen an. Zanmi si w te kanpe, fon ti chita pou m fè w swiv yon bagay. Lè w fin tande tout sa ki di nan videyo sa, w ap fini pa konprann nou menm ann Ayiti se respire n ap respire, nou p ap viv antanke moun. Alò nou tout mouri deja, sèlman nou poko antere. Paske bann politichyen ayisyen nou yo itilize pwòp pitit pèp la pou fini ak pèp la. Bon, m p ap pale anpil, pran san w, pran tan w pou tande tout sa ki di nan videyo sa. Epi pa kite anyen distrè w. Ann tande. Bonsoir Guerrier Henry, se yon bon, se yon onè pou mwen pou yo resevwa m nan emisyon sa, mwen remèsye w e mwen di w mèsi pou enterè w pote pou dosye papa m nan, mèsi anpil. Prezante papa w. Papa m rele Gabo Desilien, li te fèt yon premye desanm nan lane 63. A 22 zan li antre nan lame, li pase anviwon 13 an. Epi lame kraze, epi li vin entegre lapolis an 2004, nan kenzyèm pwomosyon. Epi an oktòb 2007, papa m entegre USGPN, epi apre l fin entegre USGPN, epi li te an detachman kay plizyè divès prezidan kòm Monsye Preval, kòm Monsye Martelly, menm jan tou Monsye Jovenel. Donk papa m te an detachman kay prezidan Jovenel. Men byen avan sa, papa m te toujou nan palè pandan l te nan lame. Donk se yon nèg ki nan palè depi lontan, lontan. Donk papa m se yon père de famille, epi papa m se yon lidè kominotè, paske papa m toujou nan zòn nan, li ap asiste lajenès, li ap ede jèn, toutan l ap pwodige konsèy. Donk papa m te sèvi kòm yon sòt de polis nan site Reno, nan vilaj Solidarite. Papa w te abite nan vilaj Solidarite e se yon ajan USGPN. Kounye a, ann ale. Prezante nou jounen kote papa w disparèt la e depi lò la nou pa janm gen nouvèl nou. Ban n jounen an. Boukante lapawòl. Jounen 3 mas ki te 2021, papa m te soti travay epi li t ale lakay li. Pandan li vin sot lakay li, li pral chanje chèk li. Papa mwen te di yon vwazin bò lakay la, li te di nou, A, jodi a lide m pa di m soti non. Men kanmenm, kòm gen timoun, ban m degaje m pou m al chanje chèk la, pou m wè sa m kapab fè. Epi pandan li pran yon moto, li rele, li pa jwenn chofè a. Sa vle di ke papa w pa genyen veyikil? Non, li pa gen veyikil. Ou mèt kontinye. Wi, li rele yon chofè moto. Epi li rele yon chofè moto ki rele. Chofè moto li rele a, se yon moun ke l konnen, l abitye fonksyone avèk li. Egzakteman, li abitye fonksyone avèk li. Chofè a rele Rodrigue. Pandan li rele chofè moto an, epi chofè moto a pran l, l ale depoze l BRH, pou l sot BRH, li pase ant ri Ti Mars e ri dè Ranpa. Egzakteman, se la chofè a di m ke li te fè a papa m pandan l soti BRH. Epi chofè a di nou, gen yon kamyonèt ki vire devan l, pandan kamyonèt la vire devan l. On segond, lè papa w ap soti nan zòn Solidarite pou l ale nan BRH, BRH se nan ri Pave, anba lavil, ant ri Dikè e ri Pave, ki wout chofè a di w li fè pou ke li rive nan BRH? Chofè a di m lè li ale, men li pa di m egzakteman ki wout li te fè pou l te rive BRH, men li di m li te pase, lè l soti BRH, li te pase nan ri des Remparts avèk papa m, Rudy Mars. Zòn sa a se yon zòn yo konsidere kòm zòn wouj. Egzakteman, se sa chofè a di m. Sa vle di ke papa w konn abitye fè zòn nan si li aksepte oubyen si l dakò ke misye fè l avè l, se sa? Donk, gen yon pwoblèm ki vin rive, m pa kwè papa m ap janm fè zòn sa a, paske chofè moto a ba nou vèsyon sa a, men nou pa konn ki lòt vèsyon li bay, ta sanble gen moun ki ta tande chofè a, ki ta di chofè a bay lòt vèsyon. Non, talè, talè, n ap, on segonn, on segonn. Papa w se polisye, ansyen militè, li soti, li soti nan BRH epi l fè zòn wouj, rue des Remparts. Egzakteman, rue des Remparts. Avèk, se sa vle di, se pa chofè a k ap mennen papa w, se papa w ki di w men kote m prale. Non, bon, m pa konnen si se, bon, kòm se papa m ki te moute l, bon, se papa m menm ki di m men kote l prale, se egzakteman sa. Vwala, ou mèt kontinye. Lè yo rive ri dè Ranpa, sa k pase? Se toujou, toujou selon chofè moto a. Wi, toujou selon chofè moto a, chofè a di gen yon kamyonèt ki vire devan yo. Pandan l di gon kamyonèt ki vire devan yo, yo di men nèg yo. Se sa chofè a di m wi. Chofè a di m yo di men nèg yo. Epi se konsa katouch kòmanse tire. Epi yo di papa m te fè echanj de tir avèk nèg yo paske nèg yo te tire sou li. Epi chofè a li menm li di m li lage moto a atè epi chofè a di m li kouri. Epi papa m menm, papa m ta sanble bal li fini, li antre nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf. Lè li antre nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf, chofè a vini bò lakay la li di yo pran Gabo nan anbiskad, se tire ki ap fèt. Tonton m ki se yon polisye egalman ki se menm pwomosyon a papa m paske papa m se yon jimo, donk tonton m te antre nan lame menm lè avè l e tonton m te antre nan lapolis menm lè avèk papa m tou. Tonton m rele CRO, CRO se Sant Kominikasyon Radyo PNH. CRO bay pa tonton m nimewo e komisarya de Pòtoprens ki bay tonton m tou nimewo sou komisarya Pòtay Sen Jozèf. Sa vle di ke an lye e plas CRO li menm li fè kontak avèk komisarya a, se nimewo a li bay papa w, se sa m dwe konprann? Egzakteman. Pandan tonton m rele nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf, yo di tonton m, ki se yon polisye, efektivman Gabo antre nan sou komisarya a. Epi yo di tonton m wi li nan sou komisarya. Epi gen yon blende ki vini pote yon polisye ki te gen anviwon 4 a 5 simo ladan l. Yon polisye ki te pran bal nan menm aksyon an tou. Epi lè tonton m antre, tonton m antre pou l al gade si se papa m, donk yo pa t vle kite l antre. Donk tonton m oblije rale badji li pou l idantifye l kòm yon polisye, li esplike sekirite a sitiyasyon an, epi yo pèmèt al gade si se moun pa l lan ki la. Pandan tonton m antre nan lopital la, li wè mesye a, men li pa wè papa m. Donk mesye a se yon polisye tou ki te pran bal, m kwè men l kase. Donk tonton m antre plis ke 5 fwa pou l al verifye si se papa m, si se pa papa m. Tonton m al nan lopital OFATMA, yo pa jwenn papa m. Tonton m ale nan Petit Frères et Sœurs, yo pa jwenn papa m. Li ale nan lopital Lapè, li pa jwenn papa m. Non men la, la, Gabo, la gon bagay ki pa kòrèk. Si nou rele CRO, nou bay CRO a alèt la, CRO ap rele Pòtay Sen Jozèf. Sa vle di ke li pa ka ap bay papa w oubyen tonton w nimewo telefòn pou l rele li menm. Sa vle di ke kiyès ki konfime pou tonton w ke papa w efektivman te anndan an? Se sou komisarya Pòtay Sen Jozèf ki konfime Gabo te anndan an. Non men, Efektivman, lè tonton m rele, efektivman lè tonton m rele, mwen te la, mwen te genyen 3 lòt moun ki avè m, yo bay tonton m nimewo Pòtay Sen Jozèf. Tonton m rele nan Sen Jozèf, yo di efektivman polisye Gabo rantre nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf. Ok, kounye a, lè l rantre kote l? Li rantre anndan kote l? Depi lò, yo di tonton m y ap rele yo. Epi tonton m pèdi kontak lan, tout sone tonton m sone, yo pa jwenn sou komisarya Pòtay Sen Jozèf. On segond, èske papa w te rele sou on telefòn mobil oubyen on nimewo fiks? Papa m gen yon sèl telefòn depi. Non, talè, talè, talè. Sa vle di papa, tonton w rele sou ki telefòn? Èske se yon telefòn fiks? Non, telefòn, n ap pale de telefòn komisarya a. Èske se yon telefòn fiks oubyen on nimewo mobil? E se sou nimewo sou komisarya a menm li rele. Ok. Se sou nimewo sou komisarya a menm li rele. Yo konfime l ke gon polisye Gabo rantre nan sou komisarya a. Se sa yo konfime tonton m. Tonton m menm te rasire nou, tonton m di, a, Gabo rantre nan sou komisarya wi, nou pa bezwen pè. Se sa yo di nou. Epi, apre twazèdtan, nou pa janm jwenn anyen. Nou kontinye katrè, twazè, nou pa jwenn pèsonn moun. Kounye a la, lè nou ap mache chèche nan tout mòg, nan tout lopital pou n wè si n ta jwenn papa m, nou vin ap aprann ke yo ta va antre nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf. Ki yo? Ki yo? Bon, yo di m e nèg krache dife yo ta va antre nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf pou yo pran Gabo. Ki yo ki di w sa? Plizyè chofè moto te desann anba, paske papa m se yon nèg ki trè koni. Plizyè chofè moto avèk plizyè machann ki ap vann anba yo konfime nou sa. Epi lè tonton m, gen yon polisye ankò ki leve nan men papa m, desann nan anba, yo di li, bon, Gabo pa la ankò, yo ta va pran l, yo antre nan sou komisarya al pran l. Aktyèlman, nèg yo antre nan baz avèk Gabo. Guerrier, mwen pap baw manti depi lè yo dim sa, m son nèg tout tèt mwen pati m pa konn kisa m pral fè, m pa konn kisa ki pye poum leve. Tonton m kriye tankou ti bebe paske se jumo li ye, nou tout nou pèdi papa nou, nou tande yo di yo pranl nan men polisye sou komisarya Pòtay Sen Jozèf e ke yo antre nan baz Kounya, lè n ale nan komisarya a, lè n al nan komisarya a, Kisa polisye yo di nou? Èske yo di nou wi Gabo te la, se pran yo pran l nan men yo? Nou pa t al nan sou komisarya a paske anba a te tèlman gen katouch, tèlman gen moun ki pran bal, tonton m se kontak li te oblije ale. Non, talè, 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 w ap dakò ke. Se yon lòt polisye ki t ale, ki te di li te desann anba lè yo di l Gabo te nan yon afwontman avèk bandi. Se yon polisye bò lakay la ki desann, men tonton m pa t ale paske tonton m t ap apante tout lopital avèk frè m nan avè m. Talè, talè, talè. Kounye a, lè nou ale, lè w fin gen enfòmasyon sa a, ki lòt, ki demach ou fè oprè de lapolis? Mwen menm, mwen kouri al nan dcpj. Lè m al nan dcpj, mwen rive zòn 4 è 35, yo di m se dèlko a yo etenn, ta sanble pa gen kouran. Mwen rive vre, mwen pa jwenn okenn bagay limen, apa de kèlke limyè petèt. Yo di m sèvis yo fini paske se a 4 è nou rive. Yo voye m nan sèvis pèmanan. Pandan m al nan sèvis pèmanan nan dcpj, yo di nou se ale yo prale. Bon, kòm gen sèvis pèmanan, y ap pran doleyans lan. Yo di nou mwen pou m vini demen a 1 è nan dcpj. Kouman w rele sèvis sa a? Sèvis pèmanan. Epi yo di w w ap tounen ki lè? Demen a 1 è. Nan demen, lè mwen tounen, mwen tounen a 7 è di maten, mwen tann 10 è, 11 è, epi yo voye m nan bak. Lè m al nan bak, m al fè depozisyon an, mwen di kisa ki pase, mwen bay non chofè a, epi mwen bay plent lan tou. Yo di m kounya e pou yo jwenn chofè a. Mwen avèti yo, m di a, gon lòt polisye tou ki pran bal nan menm sèn nan wi, ta sanble li nan lopital Bernard Meuze l ap opere. Donk lè nou rive, nou bay plent lan epi pandan nou soti, te gen anpil fanmi avèk zanmi ki te vin nan dcpj ki te vin fè solidarite. Gen yon ajan US dcpj ki nan pòt lan ki fè nou menas, ki di valè polisye ki genyen poukisa e pou Gabo pou n vini menm. Ajan an di nou konsa, o si nou pa fè silans anndan dcpj, y ap arete nou. Ok, sa yo nou konsidere yo kòm detay, ou konnen tan an yon ti jan kout. Ann ale, ann ale kounye a, lè DC, sa dcpj fè, yo, èske yo konvoke oubyen yo envite chofè moto a? Yo di m pou m rele chofè moto a pou l vini. Lè mwen pran nimewo pou m rele chofè moto a, mwen rele chofè moto a, donk li vini vre. Chofè moto a vini, yo al, anketè bak yo al odisyone l. Men, ou konnen mwen menm mwen pa polisye, mwen pa ka antre nan sal odisyon, donk mwen pa konn kisa li di anketè bak yo. Men chofè a, li te vini anndan dcpj, li te vin bay depozisyon li. Ok. Men gen yon lòt enfòmasyon ki di ke li te nan zòn Maglwa Anbwaz. Ki, kote n jwenn enfòmasyon sa a? Mwen menm se kounye a la m ap aprann nan bouch ou ke gon enfòmasyon ki di li te Maglwa Anbwaz. Mwen menm se sa chofè a repete m ke mwen menm mwen repete w tou. Men chofè a di, ta sanble depi lè li kite Vilaj Solidarite, li te genlè gen antèn sou li. Paske papa m s on nèg ki tèlman goumen a bandi depi, bon, m te ka di depi 1997, papa m ap goumen avèk bandi. Depi 1997, papa m pa tolere moun fè nenpòt bagay nan Site Militè, nan Vilaj Solidarite, nan Site Reno. Donk, papa m te gen kilti sa lakay li, li te gen defo sa tou, m ap tou di sa. Li mèt fin sot travay a 8 è, toutotan l pa 4 è oubyen l pa 5 è di maten, li pa p rantre lakay li pou l dòmi, paske li te toujou ap siyonnen zòn nan, li menm avèk lòt polisye, lòt ansyen militè, sa te vin kreye yon atmosfè de sekirite nan zòn nan. Sa vle di ke pa ou estime e rete kwè papa w te genyen de enmi? Papa m gen twòp enmi, papa m gen anpil enmi, tout vi m konnen mwen gen, mwen bon, m pa bon, m pa ka bon lavi mwen, depi lè m fèt mwen konnen papa m gen enmi, depi lè m fèt mwen konnen papa m ap goumen a bandi e byen avan m te fèt papa m te toujou gen enmi bandi. Ok, kounya, kòm papa w se yon ajan USGPN, sa responsab USGPN nan di w? Pou listwa e pou laverite, lè nou rive nan palè, nou pa jwenn komisè e Dimitri Herard. Se asistan l lan nou jwenn. Asistan an mande nou kisa k pase Gabo. Sou menm kesyon sa l poze m nan, m fè yon refleksyon paske mwen konnen palè gon sèvis de ransèyman e pa gon moun ki ka vin polisye anndan palè san ke yo pa mennen envestigasyon sou ou pou yo konn kiyès ou te ye, ki pase w anvan yo entegre w anndan kèlkeswa kò ki nan USGPN. Mwen twouve sa dwòl pou se nou menm fanmi an y ap mande nou kisa k pase Gabo, yon ajan USGPN ki t ap pwoteje e sèvi, ki te an detachman kay prezidan Jovenel, se USGPN ki vin mande nou kisa k pase Gabo. Non, èske yo vin mande nou oubyen se n al di yo? Èske yo vin lakay nou, yo vin wè nou? Se nou menm ki antre nan palè, nou te pran randevou, n al di yo kote papa nou, kounye a yo tou pwofite poze nou kesyon an, nou menm nou reponn, nou di ki e de kwa il en est, donk se yo menm k ap mande nou kisa k pase Gabo. Epi, e aprè? Epi aprè, nou ale, nou retounen e lakay nou, nou al fè demach nan. Nou t al kontinye demach yo nan dcpj, epi ale aprè nou t ale nan direksyon lapolis. Men jis kounya la, pnh, lapolis, pa fè okenn nòt sòti pou li konfime oubyen pou li afime disparisyon papa mwen. Kisa kamera nan komisarya, nan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan montre? Kisa? Kamera ki nan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan, kisa l montre? Anfèt, Pòtay Sen Jozèf la. Donk, mwen menm, mwen pa polisye, mwen pa konnen kisa kamera sou komisarya Pòtay Sen Jozèf la montre. Èske l genyen? Donk, si li genyen, efektivman, n ap kapab konfime oubyen enfime ke papa m te antre nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf la. Paske fè a pase le 3 mas 2021, tonton m te rele sou komisarya a, yo konfime tonton m ke gen yon Gabo efektivman ki se yon polisye ki te antre nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf. E depi lè sa a, nou pèdi tras papa m. Mwen pale avèk kèk polisye ki yo menm nan komisarya a. Yo di pa t janm genyen polisye ki te vini nan komisarya a, sof ke gon polisye ki t ap antre ki pran plizyè, nèg a moto pase, yo ba l plizyè katouch. Men yo pa janm pale de yon polisye ki te antre anndan an. Efektivman, sou mayo chofè a, chofè a kapab konfime w li, e moun Vilaj Solidarite kapab konfime w li, sou mayo chofè a te plen san. Chofè a konfime nou ke san sa a se san Gabo li ye. Donk, men sa vle di Gabo te pran bal depi lè l sou moto a. Depi lè l sou moto a, li kouri antre nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf. Ok, kounya pou n fini, depi 3 mas nou pa wè papa nou, ni Palè Nasyonal USGPN, ni Direksyon Jeneral Lapolis pa janm di nou anyen. Yo poko janm di nou anyen, se nou menm ki ap mennen demach. Okontrè, nou panse nou t ap wè avèk kòmandan an chèf USGPN nan, nou pa wè avè l. Okontrè, se yon asistan nou wè. E direksyon jeneral poko janm fè yon nòt soti pou ta konfime ke gon polisye depi 3 mas yo pa remake nan ki kondisyon oubyen nan kisa ki pase ki vin rive. Donk, jis kounya la nou menm, se dènye nouvèl ki ap rive jwenn nou, se pifò machann ki konn vann e bò komisarya a, pifò lòt moun ozalantou ka vin di nou, a, Nou mèt retire espwa sou papa nou, paske nèg yo pran papa nou anndan sou komisarya a, yo antre nan baz avè l, yo rache l, epi yo boule l. Se tout enfòmasyon sa yo k ap rive jwenn nou menm fanmi an. Waw! Oh! Tèt chaje.